Hello, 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 hello. Kòman nou ye? Mwen salye tout zanmi chanèl Zent Orijinal nan lè sa. E kòman nou ye? An esperan ke nou byen, n ap lite. Jodi a se 27 desanm. Mwen salye nou e m ap di nou di kouraj. E nou swete tout zanmi nou yo. Alò, jan nou konn abitye di l, kòm se yon fen dane, nou swete nou tout bon konba. Nou pa di nou bòn fèt, paske nou wè pa gen fèt vrèman ki ap bòn. Nou sèlman di ou, di nou bon konba. Paske se yon konba, se yon lit. E m vin pataje yon eksperyans ou di mwen ke yon pawòl avèk nou. E ou wè lè ou se yon aktè, ou di mwen ke ou se yon moun ki ap panse, ki gen yon rèv, ki konnen kote ou sòti e kote ou vle rive nan vi ou. E chemen siksè li pa fasil. Pandan ou dakò avèk inisyativ w ap goumen, w ap batay, ou kapab tonbe. Men lè w tonbe, m vin di w pa rete atè. Leve, epi kontinye, kontinye batay, kontinye lit lan, paske rèv la li nan tèt ou. Se ou menm ki konn sa w vle nan vi w. Depi Bondye ba w sante, e kontinye avèk rèv ou. Kontinye pou sa w kwè, goumen pou sa w kwè. E si ou gen yon feyton ke w ap fè, feyton an, se ou menm ki gen plan an nan tèt ou. Se ou menm ki vin a rèv lan, se ou menm ki konnen kote w vle, kote w ap sòti e kote w vle rive. Sa ka rive ou envite moun nan feyton an, men gen moun ki ka renmen feyton. Gen moun ki renmen l men ki pa gen talan. Gen moun tou ki pa renmen feyton. Se ou menm k ap vin antre antanke aktè, k ap vin antre feyton an nan tèt moun ke w envite ki ap vin aktris, k ap vin aktè. Pandan moun nan fèk vini, gen may ke l pa genyen. Ou kapab ba l jwe yon wòl, epi nan wòl lan, li kapab jwe l 10 fwa li poko kalifye pou l parèt sou entènèt la, pou l parèt sou YouTube. Kisa w fè? Kisa ou kontinye avèk li ata ke ou mete l nan sans ou vle l la? Antanke ou rive kote w bezwen l lan, paske se yon pèsonaj ou ba l jwe anndan feyton an. Sa vin fè m panse yon bagay. Ou wè moun sa ki pa t renmen feyton, oubyen moun sa ki pa t gen talan, pandan ou fin jwe fim nan avèk li, ou mete may yo anndan l, li ka vin rive nan wout li lage w. Li ka jwenn yon moun ki plis eksperimante pase w, ou di mwen ke yon moun ki plis nan sans li pase w, paske l fin aktè, li fin aktris, li gen dwa pa chwazi vle w ankò. Men w konn sa pou w fè, kontinye avèk rèv ou. Menm lè yo ta chwazi abandone w nan feyton an, kontinye avèk rèv ou. Sa ka rive lè w t ap pran yo pou te mete yo nan feyton an, pou te fè pwojè a, gen bagay ke yo pa t konnen. Genyen taktik ke yo pa t konnen. Se ou k met taktik la anndan yo, pa vre? Se ou k kenbe men yo pou pran yo atè, pou leve avèk gwoup sa, pou vin genyen yon feyton ki dyanm demen si Dye ve. Men ou konnen moun ou te pran atè, ou t ap batay ansanm avèk li, pou l te ka yon aktè ou di mwen yon aktris demen si Dye ve, pou l te vini genyen gran repitasyon sou rezo sosyo, sa ka rive li kite w. Paske li vin kounye a gen non. Li vin atire de lòt moun k ap rele moun, k ap rele moun vini. Ok, li kapab chwazi lage w nan wout. Men ou menm, mwen vin di w, goumen pou sa w kwè. Goumen ak rèv ou. Goumen avèk desizyon w. Paske tèt pansant lan, se ou menm. Panse pou avni w, reyisit lan posib. Tchao, se Zèt Orijinal. Kòmante, pataje, like. Joyeux Noël ak tout moun, kenbe la pa lage.